Marc 2 509 nan kay la. Youn nan bagay ke anpil Ayisyen toujou fyè pou yo di tout kote yo pase, se ke nou se premye pèp nwa libere. E mwen menm, mwen renmen di bagay sa tou. Men, gen yon bagay ki nan istwa nou ke nou pa janm vrèman repete, e bagay sa se yon wont li ye pou nou. Ebyen, kisa l ye? Se dèt de lendepandans ke nou te peye a. Bagay sa a vin fè ke nou se sèl nasyon nan mond lan ki fin pran endepandans nou nan men kolon, epi nou peye menm kolon sa yo on dèt de reparasyon, malgre tout mizè, malgre tout peripesi yo te fè nou pase, lefèt ke nou revòlte, nou pran endepandans nou, nou peye 150 millions de francs or. Pou nou kapab kenbe lendepandans sa a. Bon, sa se on bagay ke nou tout Ayisyen nou konnen. Nan mwad me a, gon gwo jounal bò isit nan Etazini ki rele New York Times ki ekri yon atik kote ke li pale de bank ki te patisipe nan kòmsi la kolekte lajan an Ayiti, e gen nan bank sa yo jiska prezan ki an Ayiti. Se de bank amerikèn e de bank fransèz. E bank fransèz sa yo, yo te menm patisipe nan bay lajan pou te fè youn nan gwo mèvèy ki gen nan mond lan ki se Tour Eiffel an Frans lan, yo te finanse l ansanm avèk kòb Ayiti te konn ap bay Lafrans. Nou tout kapab sonje la, an 2004, Prezidan Aristide te oze mande lajan endepandans sa a. Et je veux, et je veux, et je veux, et je peux. Il nous faut, premièrement, restitution, deuxièmement, réparation. 21 milliards 685 millions 135 571,48 dollars US. Ebyen, an 2004, se pou menm koze lajan sa a ansanm avèk kesyon chimè Aristide te vin fè anvayi Ayiti, ki fè ke Lafrans ansanm avèk Etazini mete ansanm pou yo kapab vin pran Aristide, pou yo voye misye an egzil jis an Afrik. So, nan videyo jodi an, nou pral debat tout sijè sa yo la, nou pral fè yon rale mennen vini. So, ann kòmanse videyo a. Mike 2 509 nan kay la. Sa fè m plezi dèske w klike sou videyo a la pou n pase yon bon ti moman ansanm. Si se premye fwa w vin sou chanèl lan, non pa m se Mike Day. Mwen se yon jèn ki vrèman pasyone de listwa e de yon seri de bagay k ap pase nan mond lan. Mwen renmen pataje bagay sa yo ansanm avè nou paske mwen rete kwè le plis ke nou enfòme, le plis ke n ap konn kiyès nou ye e n ap kapab avanse nan mond sa a jan mond lan ap evolye a. Si se jan de kontni ke w renmen, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl lan la paske sa a li vrèman fè m plezi, se sa k ap pèmèt mwen avanse, se sa k ap fè ke mwen wè ke nou enterese ansanm avèk videyo yo. So pa ezite kòmante kisa w panse de sa m di yo paske bon, sa ka rive ke w pa dakò ansanm avèk yon bagay ke m di. Pa ezite like videyo a epi pataje videyo a. So san pèdi tan, ann antre nan sijè a la. Fòk nou kòmanse depi lè kòmsi la kolon yo te debake ann Ayiti. Nou tout konnen la a 5 desanm 1992, se epòk sa ke istwa Ayiti kòmanse pou Ewopeyen yo. Kòm se moun sa yo ki ekri listwa, yo di ke yo dekouvri Ayiti. Ayiti se premye kote ke Kristòf Kolon li menm pèsonèlman te bati premye koloni. E m kapab di ke se la ke li te vin etabli esklavaj sou moun ki te deja viv la yo, abitan ke yo te rele Tayinos yo, de natif natal il lan. E m kapab di Tayinos sa yo, yo pa t rann tach lan fasil pou kòmsi la kolon yo te annik anvayi konsa. Yo te fòme yon gwo rezistans pou yo te kapab kenbe tradisyon yo avèk tè yo. Men malerezman, kolon sa yo te gen gwo zam, yo te gentan plizoumwen devlope nan kesyon gè jan de bagay sa yo. Yo te vin arive kraze rezistans Tayinos yo e yo te mete anpil ladan yo nan esklavaj. Men moun sa yo, se pa moun ki te vrèman abitye ansanm avèk jan de travo fòse sa yo, jan de bagay esklavaj sa yo, e yo pa t vrèman anpil tou. Donk, akoz de sa, yo vin arive ekstèmine. Sa vle di ke kolon sa yo, moun espanyòl sa yo, yo vin arive tiye tout moun sa yo, non sèlman ansanm avèk zam, non sèlman ansanm avèk kòmsi travo fòse, men osi ansanm avèk de maladi. Paske lè moun sa yo soti kote yo soti an, yo fè kòmsi a tout kalite vye zak sou yo, e yo vin ansanm avèk yon seri de maladi ke moun yo pa t vrèman abitye, moun yo te konn ap viv nan lanati, moun yo te vrèman kòmsi ap byen manje, men lè moun sa yo, etranje sa yo vin melanje ansanm avèk yo, yo ba yo tout seri maladi, e se la ke yo vin ansanm avèk yon ide de jeni pou tèt yo, se lè sa yo vin kòmanse ansanm avèk de trete negriye, y ale an Afrik, yo pran de nwa pou yo vini sou il lan, pou yo kapab travay, e ensidsuit. Se sa ki te vin bay rezilta pil Afriken ki te debake sou zile Dayiti a. Ann di desandan Afriken nou yo. Kòman Lafrans te fè vini sou il lan? Bon, kòm se Kristòf Kolon ki te premye vin ann Amerik, malgre li te yon Pòtigè, men li t ap travay pou Lespay, ebyen, tout lòt peyi ewopeyen sa yo, yo vin wè ke genyen on opòtinite. Se sa k fè yo te vin rele Amerik lan on nouvo mond, on nouvèl opòtinite pou yo kapab eksplwate. Kounye a, tout peyi sa yo, yo vin deside vini ann Amerik, ou vin genyen Angletè, ou vin genyen Lafrans, ou vin genyen Pòtigal, kòmsi tout peyi sa yo, yo debake, kote ke yo separe tout Amerik la, yo chak pran ti pòsyon tè yo pou yo kapab regle zafè pa yo. Il Dayiti an se yon il ki te tèlman friktyez, ki te tèlman kòmsa pwofitab ansanm avèk Espanyòl yo, ebyen Lafrans li vin deside li menm pou li pran yon pati nan il sa. Li antre nan gwo gè ansanm avèk Espanyòl yo, ebyen aprè anpil gè, anpil gwo batay, Lafrans pèdi anpil lajan, pèdi anpil sòlda nan bagay e konfli sa, e Espanyòl yo vin dakò pou yo kapab separe il lan ansanm avèk yo. Ebyen, se la ke an 1997, se lè sa a bagay la vin ofisyèl, kote ke vin gen pati wès lan epi pati ès lan. Pati wès lan ki te kontwole pa Fransè yo ki te Sendomeng, epi pati ès lan ki te kontwole pa Espanyòl yo ki te Santo Domingo. A, lè Lafrans vin pran pati sa a, se lè sa Lafrans ale ann Afrik, li enpòte plis nwa toujou, paske il lan te gen anpil resous pou yo eksplwate, donk yo te bezwen anpil mendèv. E peyi Dayiti te vin tèlman pwospè pou Lafrans nan moman sa yo, se sa k fè ke yo te vin rele nou la perle des Antilles, le joyau de l'empire colonial. Pou m ba nou jan bagay yo te tèlman bèl nan men Lafrans, non sèlman nou te konn enpòte mwatye sik ke mond lan t ap konsome, nou te konn enpòte 60 pousan kafe ki te konn ap konsome nan mond lan tou. Sa vle di Lafrans gen de bon bagay nan men l la. Ann di nan fen dizuityèm syèk la, nan fen ane 1700 yo, vin gen yon seri de rebelyon, vin gen yon seri de revòlt. Ebyen, se lè sa a ke bagay yo vin on ti jan plizoumwen ralanti, kote ke Lafrans, li vin bay on ti souf, li te bani lesklavaj nan koloni an. Se epòk sa a ke Toussaint Louverture te sanse gouvènè il lan, misye te konn ap fè anpil chanjman pou nou te kapab gen plis libète. Ebyen, lè Napoléon Bonaparte li menm li vin monte an 1802, se di pa gen bagay konsa, il lan te twò pwofitab pou Lafrans pou yo kite bagay yo konsa, pou yo pa ka eksplwate il lan jan pou yo eksplwate l. Ebyen, misye di l ap tounen ansanm avèk esklavaj ankò. A, nèg yo pran zam, kote ke gen Toussaint Louverture, gen Dessalines, gen Pétion, gen Henri Christophe, se lè sa yo vin kòmanse ansanm avèk revolisyon an, e se sa k ta pral vin bay rezilta kote ke yo te depòte Toussaint an Frans an 1803, epi se lè sa misye vin mouri, men malgre misye te mouri, li te di ke. En me renversant, on n'a abattu que le tronc d'arbre de la liberté des Noirs. Il repoussera par les racines, car elles sont profondes et nombreuses. E nou kapab di ke an 1804, nou finalman pran endepandans nou. Lè nou pran endepandans nou, gen anpil bagay ki pase, yo tiye Desalin, nou konprann peyi a vin divize an de, kote ke gen Christophe k ap dirije le nò, epi Pétion li menm li t ap dirije le sid, epi kòmsi a yo pa t vrèman kapab konkeri pati ès lan ki te still gen Espanyòl yo ladan l. Men alafen, nou konnen ke il lan te vin inifye, kote ke nou te vin retire tout Espanyòl yo ki te nan bò ès lan, e nou te kòmanse pwospere. Endepandans sa ke Ayiti te genyen an, nou pa t sèlman kenbe l pou nou, men nou te ede anpil lòt peyi gen endepandans yo. E pami peyi sa yo, m kapab di ke avan nou te gen endepandans nou menm, nou te ede Etazini gen endepandans li tou. Sa gen anpil Ayisyen k pa konnen l, gen anpil Ayisyen ki konnen sa tou. Kòman nou te ede Etazini nan endepandans li, sè ke te gen yon batay ki t ap fèt Jòjya, nan yon zòn ki rele Savana, e jiskaprezan gen yon seri de moniman ayisyen ki la pou bay omaj ansanm avèk esklav ayisyen sa yo ki te batay pou Ameriken pou te kapab libere kont Langletè ki t ap okipe Etazini nan moman sa yo. Nou te menm ede anpil peyi nan Amerik di Sid la gen endepandans yo, avèk yon lidè ki te rele Simon Bolivar. Peyi tankou Venezuela, Pewou, Kolonbi, Ekwatè, tout peyi sa yo se de peyi ke Ayiti te ede pran endepandans yo. Aprè ke yo vin gen endepandans yo, gon seri de lòt akò pou yo te kapab abouti ansanm avèk nou, yo pa t vrèman ede nou, yo te just rete nan yo menm, yo kite nou pou kont nou, pandan ke nou menm nou t ap eseye fòme yon fòs, nou t ap eseye fòme yon blòk nan zòn nan. Okontrè, Simon Bolivar li te kenbe sistèm esklavajis lan, e mwen kapab di se youn nan premye trayizon ke Ayiti pran nan men moun sa yo. So, aprè tout hing hang ke nou te fin genyen sou lil Dayiti an, kote ke Christophe t ap dirije le nò epi Pétion li menm t ap dirije le sid, lè de nèg sa yo mouri, vin gen Bwaye, Bwaye te fasilite pou tout il la inifye, kote ke nou te vin on sèl Ayiti, pa t gen kesyon de Sendomeng, pa t gen kesyon de Santo Domingo, nou kòmanse ap pwospere. Men Lafrans vini ansanm avèk on dosye kote ke li di, fòk nou peye on reparasyon pou sa nou te fè yo, paske si nou pa peye reparasyon an, y ap anvayi nou. Bon, m pa konnen kisa k te pase nan epòk sa a, kisa nou te pè ki fè ke n pa t vle al nan gè ansanm avèk Lafrans ankò, men sa m konnen sè ke se pa sèlman Lafrans ki te vin kont nou alepòk, men tout pwisans kolonyal yo te twouve ke se te yon wont pou yo, pou yo ta kite yon premye pèp nwa libere konsa pou n ap fè yon seri de kòmsila eksplwa, pou nou ta menm kòmanse ap ede lòt moun pran endepandans yo. Kounye a, sa yo fè, yo vin kreye sa ki rele yon blokaj. Non sèlman yo kreye yon blokaj otou de Ayiti pou kòmsila bato nou pa ka sòti al fè biznis ansanm avèk lòt peyi, gen anpil peyi ki pa rekonèt endepandans Ayiti a. Malgre nou te gen anpil resous, lefèt ke ou pa ka vann machandiz sa ansanm avèk okenn lòt peyi, e non sèlman sa, yo di nou ke y ap vin anvayi peyi a ankò, y ap mete nou nan esklavaj ankò. Prezidan Bwaye te vin deside di, ebyen oke, n ap peye dèt de lendepandans la. Ebyen, bon, m pa konn si misye te vrèman konn sa l ap fè a, sè ke dèt de lendepandans sa, se yon bagay ke nou fè plis ke 100 tan ap peye. Ban m kite prezidan fransè ki te vin ann Ayiti a, François Hollande, eksplike nou koze a. Charles X, 1825, qui réclama même à la jeune République d'Haïti une indemnisation d'État de 150 millions de francs or. Kote ke yo di ke fòk nou ba yo 30 milyon fran pa ane. Pa t gen okenn mwayen pou Ayiti te bay tout lajan sa pa ane. Nou te oblije al fè yon seri de gwo prè ansanm avèk de bank ki an Frans. Bagay ridikil nèt. N ap prete lajan nan men Lafrans pou n peye Lafrans. E pou m byen di nou, lè m ap reflechi ansanm avèk bagay sa a, se yon bagay ki vrèman fè m mal, paske pa gen okenn peyi nan mond lan sa fèt kote ke ou pran libète w epi ou peye pou libète sa a ankò. E lè yo evalye lajan sa a ansanm avèk lajan jounen jodi a. Et donc on a travaillé avec 15 économistes là-dessus pour estimer qu'est-ce que seraient devenues ces sommes si elles étaient restées en Haïti. On est arrivé à une fourchette en termes de coût d'opportunité économique qui est entre 21 milliards de dollars et 115 milliards de dollars, c'est-à-dire entre une fois et huit fois le PIB d'Haïti en 2020. La a se gwo lajan n ap pale la. Pandan ke n ap peye gwo dèt de lendepandans sa a ansanm avèk san nou, ansanm avèk lò, ansanm avèk tout richès ki gen nan peyi an, Ameriken li menm li kòmanse ap pran yon seri de echlon nan zòn Amerik lan, kote ke yo vin ansanm avèk ideyoloji Lamerik ozameriken, yo t ap efase tout dominans ke peyi ewopeyen yo te genyen nan zòn Amerik lan. Ebyen, an 1915, Ameriken vin remake ke enterè l menase ann Ayiti, yo deside anvayi Ayiti. Yo vòlè yon ekip resous ke Ayiti te genyen e yo pran tout trezò ke nou te genyen nan BRH, ki se Banque de la République d'Haïti, ann di bank santral nou, e yo tiye anpil moun, yo maltrete anpil moun nan peyi an, e okipasyon amerikèn nan te vin dire nenpòt 19 an, de 1915 jiska 1934, e malgre ameriken yo te vin kite Ayiti, yo te toujou genyen anpriz sou tout gouvènman ki te genyen yo, yo te konn ap fè sa ameriken di yo fè, e yo te kontwole lame nou, yo kontwole kòmsila yon ekip bagay ki te vrèman enpòtan nan peyi an, paske yo te jije ke Ayiti se enterè pèsonèl yo, y ap jere faktori, y ap jere tout bagay ki nan enterè yo pou ba yo kòb, san ke nou pa vrèman di l ansanm avèk yon seri de lòt peyi, yo te vin santi pran Ayiti pou byen prive yo. Bon, an 1957, sa te yon ti jan chanje sou Duvalier, kote ke, bon, li menm li te vini pou l te kapab fè yon chanjman tou. Li vin arive vin yon diktatè, kote ke li fè anpil mal ansanm avèk pèp lan. Men, nou kapab di ke li te fè anpil pwogrè, paske lè m ap tande grann mwen, m ap tande yon seri de granmoun k ap pale de epòk Duvalier, Ayiti nou gen kounye a, se pa t Ayiti sa a nou te gen alepòk. Se vre, kòmsi te gen anpil mechanste k ap fèt, kesyon makout, bagay kòmsi la tèrib nèt ki te konn ap fèt alepòk, men te plizoumwen gen lòd nan peyi an, pa t gen kesyon bandi, pa t gen kesyon kidnaping, tout bagay te sanse sou kontwòl. Kounye a, lè Ameriken vini, li voye Duvalier ale, li vin enpoze nou demokrasi. Demokrasi an se youn nan bagay ki vin kòmsi la vrèman matirize nou. Nou vin gen yon ekip prezidan kòmsi ap bay koudeta sou koudeta, jiskaske nou vin genyen Aristide, epi yo bay Aristide koudeta an 1994, yo voye misye ale. Dèt de lendepandans sa a, nou kapab pran l pou yon ti sijè, men se yon gwo sijè li ye paske se yon wont li ye pou nou, e li se yon wont pou Lafrans tou. Nou gen anpil mouvman panafrikanism k ap regle nan mond lan, kòmsi pou mal ke yo te fè yo, e menm Etazini la a gen nwa k ap mande kòmsi a pou bay esklavaj lan, fòk yo bay yon lajan dedomajman, paske yo te fè yo anpil mal alepòk. Epi kote ke nou menm, non sèlman yo te fè nou mal, men nou menm nou peye yo pou mal ke yo te fè nou an. E nan bank ki te patisipe nan bagay sa a, yo admèt ke se yon erè ke li te ye. E yo di jiskaprezan, yo pa janm gon nonb egzak konbyen kòb Ayiti te peye Lafrans. Youn nan bagay ki plis fè m mal ansanm avèk bagay dèt de lendepandans sa a, se lè Aristide fin ale, yo fè Gérard Latortue ale Chanzelize an Frans, misye di konsa ke. Après les problèmes des dernières années où les relations étaient un petit peu affectées négativement par tous les efforts de l'ancien régime pour demander une restitution de la dette de l'indépendance, eh bien aujourd'hui nous savons bien que légalement il n'y avait aucune base à cette demande. Nous voulons simplement renouveler la coopération sur de nouvelles bases et nous souhaiterions que la France nous apporte son concours. Kòmsi ou wè figi misye tankou yon ti sousou, se menm Ayisyen k ap vann Ayisyen parèy li, antanke yon lidè, antanke yon moun ki ta sipoze la pou pwoteje nou, men se li menm ankò ki di ke pa t gen okenn bagay dèt de lendepandans. Dènye kouk pou touye koukouy, se epòk Martelly, lè François Hollande vin ann Ayiti, misye di konsa. Quand je viendrai en Haïti, j'acquitterai à mon tour la dette que nous avons. Une annonce a priori forte donc et qui a rapidement suscité beaucoup d'espoir. Sauf que l'entourage de François Hollande a très vite précisé qu'aucune indemnisation financière n'était au programme. Il s'agit bien d'une dette morale. E vre, sa vle di nou fè plis ke 120 konbyen tan ap peye yon dèt de lendepandans, ou just parèt nan peyi an, ou konprann sa m di w, avèk zo bra figi w, ou vin peye dèt de lendepandans lan avèk lè men vid. M pa di ke kòb sa se yon kòb n ap jwenn kounya, m pa di ke kòb sa se yon kòb ke nou ta sipoze gen espwa sou li, men kanmenm, se yon bagay ki apatyen a nou menm. Sa a se syè zansèt nou, se syè kòmsi la tout Ayisyen jiskaprezan n ap peye po kase a. Bon, malgre tout bagay sa yo pase, m kapab di tou, lanati pa t vrèman an favè Ayiti, kote ke nou gen anpil katastwòf natirèl, nou gen siklòn, nou gen tranbleman de tè, nou gen anpil bagay ki pase, e chak okazyon sa yo ki vini, nou toujou santi ke gon lòt van k pral soufle, gon bagay ki pral fèt pou peyi an, men malerezman, se pi mal nou toujou pi mal. Ann di an 2010, lè nou gen tranbleman de tè lan, kominote entènasyonal lan bay plis ke 13 milya de dola pou Ayiti. Ayiti, pou non sèlman kòmsi la debleye tout bagay ki te fèt yo, men pou kòmsi kapab rekonstwi on Ayiti ki pi solid. Ebyen, lajan sa a, kiyès ki pran l? Se lè Clinton ansanm avèk Lakwa Wouj ki pran lajan sa a, ki distribiye l bay ti zanmi yo, e ti lajan ki antre Ayiti a, yo di se 40 pousan nan lajan sa a ki antre ann Ayiti. E sa se yon bagay ke m pa vrèman fin kwè, paske lè w ap gade peyi an, stil gen anpil kote ou kapab wè ke genyen mak de tranbleman de tè la toujou. Menm palè nasyonal lan yo pa janm rekonstwi. E daprè yon seri de rapò ki sòti de kòman ke yo depanse lajan sa, se bagay gagòt nèt. Sa fòk m ta fè yon videyo apa pou li. E la ankò, nou kapab wè ke malgre yo vin enpoze nou demokrasi, n ap fè demokrasi, bagay sa yo, ann di mwens ke 1 an de sela la, nèg yo touye Jovenel Moïse. Sa vle di, pwoblèm Ayiti se yon pwoblèm ki sanse san fen. Yo sanse fè peyi a vin tounen yon lanfè nan men nou, kote ke li envivab. Menm si nou ta vle tounen lakay nou, menm si nou ta vle rete nan peyi nou, nou pa ka rete. E youn nan bagay ki plis fristre m anpil fwa lè m nan peyi etranje, se lè kòmsa yon seri de moun ap di, a, sa nou vin fè la, al lakay nou, poukisa nou pa ret lakay nou? Kòman fè pou nou ta ale yon kote ke nou fè tounen lanfè? Se pa kòmsi Ayisyen ki vrèman fè peyi a tounen lanfè. Zam k ap rantre ann Ayiti yo, e pa nou menm ki fè zam yo, se pa zam kreyòl ki yo ye le pli souvan. Se de zam ki sòti nan peyi etranje pou yo antre nan peyi an. E tout bagay sa yo, se akoz ke nou gen yon seri de lidè tèt mare, nou gen yon seri de moun ki di ke yo se Ayisyen, men se enterè pèsonèl ke yo ap jere nan peyi an. E moun sa yo, yo patisipe nan desant ozanfè Ayiti. Men sèl bagay m kapab di, antanke Ayisyen mwen menm, mwen toujou kòmsi la fyè, mwen toujou kòmsi la. Yo, tout kote m pase m toujou di moun se Ayisyen, yo toujou wè ayisyènte a nan mwen menm, e lè m di m se Ayisyen, yo di, a, ou se yon bon bagay. Ou konprann sa m di w? Pou moun ki konnen, yo konnen ke Ayisyen an se yon nasyon ki fò, se yon nasyon ki rezilyan. So, m konnen ke anpil nan nou la a ki Ayiti oubyen ki nan yon peyi ki pa petèt vrèman fin nòmal pou nou, nou toujou ap panse pou nou rive pli wo. M ap di w kouraj zanmi m, kit ou Chili, kit ou Brezil, kit ou Kiraso, kit ou nan nenpòt peyi an, fòs ayisyen an se anndan nou l ye, e linyon fè lafòs lan se yon gwo bagay ke l ye. Si videyo sa plizoumwen fè w plezi, pataje l, like videyo a, abòne ansanm avèk chanèl lan. Se yon plezi pou m te pale ansanm avèk nou. N ap pale nan yon lòt videyo zanmi m.